Lección 5. 50 verbos de los más utilizados. Lección 5. 50 verbos de los más utilizados. Leson 5, 50 vèb de sa ki plis itilize yo. Hablar. Hablar. Se vèb pale. Comer. Comer. Se vèb manje. Vivir. Vivir. Se vèb viv. Estar. Estar la li menm, li se vèb èt. Vèb être an franse, men yo itilize l pou l pale de yon zòn, yon kondisyon oubyen yon emosyon. Pa egzanp, m te nan tèl zòn pou kounye a, m chanje zòn pita. M pa nan menm zòn nan ankò. Oubyen m te nan yon kondisyon, m pa ladan l ankò. M te sal, m benyen, m vin pwòp. M te gen anpil emosyon, bon, m te trè emotif, m pa gen l ankò. Se pou sa vèb estar la la. N ap konprann plis detay sou vèb yo pi devan. Ser, ankò se vèb être, se de vèb ki tradui vèb être. Estar epi ser. M te di sa nan videyo pase a. Ser la li menm li pale de pèsonalite, li pale de bagay ki pa chanje, bagay ki dirab. Pa egzanp, mwen se yon moun nwa. Koulè w pa chanje. Amwenske ta gon gagòt ki fèt, ou tonbe sou kèk krèm Caro White, oubyen lòt yo m pa konnen. Estar se yon bagay ki pa dire, se yon bagay ki pasaje. Pa egzanp, m te wè tèl bagay la kounye a, li pa la ankò, m te wè tèl koulè, li chanje. Men non, e pa pou ser. Ser la li menm, se pou bagay ki pa chanje. Pa egzanp, soy un profesional, mwen se yon pwofesyonèl. Sa pa chanje. Tener, li se vèb genyen. Li gen yon lòt vèb ki sanble avè l ankò ki se haber, vèb avoir, ki tou lè de sanble, n ap pale de yo tou. Pa pèdi kou yo pou w ka konn plis bagay. Poner, se vèb mettre, mete. Tomar, se pran. Vèb pran. Dar, se vèb bay. Ir, se vèb ale. Decir, se vèb di. Decir. Hacer, se vèb fè. Hacer. Poder, se vèb kapab. Poder. Li menm tou l tradui pa pouvwa. Lè yon moun di tengo poder, sa vle di mwen gen pouvwa. Poder, pouvwa, oubyen vèb kapab. Je peux, tu peux, il peut, konprann? Necesitar, se bezwen, lè w bezwen yon bagay. Necesito algo, bezwen kèk choz. Querer se vèb vle. Tande? Querer. Querer. E pa kelèl. Te quiero, gen moun ki di te quiero. Non, se te quiero. Te quiero. Vle, se lè w vle yon moun. Se vèb vle. Abrir, ki se ouvri. Lè w ouvri pòt, pa egzanp. Agarrar. Tande? Agarrar. Poukisa R nan mitan yo woule? Paske se de R li ye. Agarrar. Andar. Se lè w mache. Agarrar se kenbe. Andar se mache. Yo konn di ale tou, men se plis pou mache. Anda, anda, anda. Se lè w di yon moun mache. Caminar, se pou mache tou. Yo camino. M ap mache. Beber, se vèb bwè. Beber. Buscar, chèche. Lè w ap chèche yon bagay. Caerse, se vèb tonbe, men la yo mete l a la fòm pwonominal. Paske caer, se li ki vèb la, se a, se fòm pwonominal la. Konprann? Lè yon moun tonbe. Pa egzanp, y ap di l an espanyòl, Él se cayó anoche. Li te tonbe yè swa. Él se cayó. Cerrar, se fèmen. Cerrar, fèmen. Pa egzanp, lè w ap fèmen yon pòt. Comenzar, se lè w ap kòmanse. Comenzar.. Comprar, se lè w achte. Comprar. Conducir, se lè w ap kondwi. Conducir. Conocer, se lè w konnen. Lè w konnen yon moun, konnen yon bagay. Pedir, se lè w mande. Dame algo, lè w ap mande yon moun. Pedir. Dormir, se lè w ap dòmi. Si w ap swiv la, ou wè l sanble a vèb fransè a ki se dòmi. Fransè yo di dormir, an espanyòl yo di dormir. Encontrar, encontrar, vèb trouver. Entender, vèb konprann. Lè yon moun konprann yon bagay, vèb konprann se entender. Escuchar, lè w ap koute oubyen tande. Escribir, escribir, eskri. E pa esklibil non. Eskri, eskri, bir, ekri. Pensar, pensar, panse. Leer, lè w ap li. Mirar, pa milal non. Gen moun ki di milame. Non, li pa bon. Se mira. Mírame. Mírame. Mira. Si w pa di l konsa, w pa di l byen. Llegar. Se lè yon moun rive. Te pati epi ou rive. Llegar. Perder. Perder. Se lè w pèdi. Saber, konnen. Saber. Yo sé, mwen konnen. Pa lè yon moun di, gen moun ki di yo sabe. Pi devan w ap wè yo pa di yo sabe. Yo di yo sé. Oír, tande. Oír, tande, oubyen koute. Jugar, tande. Jugar. E pa ougal non. Si w di ougal, ou tonbe. Se jugar. Yo juego. Lè w ap jwe. Salir, sòti. Salir. Saltar, sote, kole. Saltar. Trabajar. Trabajar. E pa trabajal. Trabajar. Pòtoriken yo di trabajal. Non, men se trabajar. Ver. Ver. Sa e vèb wè, vèb voir. Traer. Mennen. Traer. Lè w ap mennen yon bagay. Tocar. Touche. Lè w ap touche yon bagay. Sentarse. Vèb chita. Vèb la se sentar, men yo mete yon SE ladan l ki se sentarse. Li a la fòm pwonominal tou. Konprann? Menm jan an fransè yo di s'asseoir. Je m'assois, tu t'assois. Donk, se la fòm pwonominal. Sentirse. Sentir. Ankò a la fòm pwonominal paske vèb la se sentir. Pagar, se vèb peye. Lè w ap peye yon dèt, peye yon bagay, etsetera. Donk, se te 50 vèb sa yo m t ap ba ou jodi a. Prete atansyon nan pwochèn videyo, m ap pale de vèb estar y ser, vèb être yo. M ap pale tou de vèb haber y tener. M ap montre w kòman pou konjige vèb yo. Gen yon ti aplikasyon sou, si se, ou ka moute sou telefòn ou, si se Android oubyen si se Apple ou gen iPhone, w ap telechaje yon Verbos en español. W ap wè kòman pou jwenn tout vèb yo. Chak vèb ou bezwen konn kòman pou konjige l, w ap ekri l sou aplikasyon an, epi w ap wè li ba w konjigezon an konplè nan tout tan yo. Nan konsa, w ap ka fè efò pou tcheke vèb yo pou kont ou. Fè efò, fè pratik, m pral kòmanse antre fon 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 nan kou a, fè pratik pou w ka jwenn tout bon bagay yo, pou w pa pèdi tan swiv videyo sa yo pou granmesi, paske mwen vle w pale espanyòl. Pa bliye, ba l yon pous ble, me gusta, yon like, pataje l avèk yon zanmi w ou konnen ki vle pale espanyòl, e ede nou fè kominote sa grandi, grandi chèn nan, konsa l ap ede nou anpil. Tchaw!